Jodi an la, kanpe bò lari an la, si m pa jwenn poul, m ap bye-bye. Tout sa k pase pran. Jeune homme, jeune homme. Wi. Kòman nou anfòm? Mwen anfòm, wi. Kòman m ka ede w? Vwala. Bon, mwen rive pi devan la, paske m pral rankontre de zanmi. Ah, ok. Ki non w? Mwen rele Moustapha, e ou menm? Ah bon, anchante Mila. Ok. Di m non, a kiyès w ap reponn? Kèt, mwen poze m twòp kesyon paske, èske jounalis ou ye oubyen? Non. Sa etonan? Wi, paske m pa ka kwaze yon moun pa aza konsa epi w ap poze m twòp kesyon konsa. Se pa pou anyen, jis m poze w kesyon, m pa gen madanm. Oh, madanm. Bon. Sa w gen w avanse nou konsa? Kèt, kite m reponn ou non. E bon kesyon w poze m, kite m reponn ou, men m pa oblije rete pre w. Ebyen sa w gen w avanse nou konsa? Tande m, èske, ok, ok, ou vle konnen si m gen madanm? Yeah. Non, mwen pa gen madanm. Kisa w t ap di ankò? M pa t ap di anyen non, m jis di w kite avanse pi pre m. E gade, ret nan limit ou epi m ap ret nan limit mwen, pa fòse m, ok? Pale m ap tande. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, a kiyès w ap viv? W ap viv ak madanm ou? W ap gen mennaj? M ap viv a yon ti sè m. Ok. Ou pa ta renmen gen mennaj? Bon, m ta renmen gen mennaj, men se pa kounya, ok? Ki vle di pa renmen m? Non, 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 se pa posib. M pa ka kwè sa w ap di a paske li vrèman enposib pou m ta kwè yon bagay konsa. Kòman l enposib la? Premye fwa w jwenn fi ki renmen w? Ok, kite m ale. Mèsi anpil. Kot bagay sa soti? Kot bagay sa soti la? M ap pale a mawozo a, l ap fè makak. Sa l panse l ye la? Ou wè menm yon goud li pa gen. M pa rele m. Kòman w ye? Salut. Sa va? Kòman? M anfòm wi. Oh, sa m di m konsa. Di m non, kòman w rele? Non pa m se Richemond. Ki bò w abite? Mwen abite lòt bò a la. Ah, ok. Kay manman m. E ou menm, kòman w rele? Non pa m se Merla. Apre sa, ou gen kòb? Non, bon ti bagay, bon ti bagay. M wè sa. Ou wè? Ou gen. Bon ti bagay. M wè sa. Ou gen madanm pou mennaj tou sa? Non, mwen pa gen madanm, mwen pa gen mennaj. Sa w panse si mwen avè w ta nan yon relasyon konsa? Ou renmen m? Wi. Pa di m, genlè pou paske mayi w sanble vre. Ah, mwen di w mwen renmen w, sa w di m? Ebyen m kontan wi la. Ah, ou pa gen kòb sou ou? M pa mache ak kòb non cheri. Ah, ah. Tande banm sa. Ay, ou mèt pran yo m renmen l. Hein. M ale. Mwen menm ou la? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? Mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? M anfòm wi. Kote w pral la? Bon, mwen sot yon kote, mwen pral lakay mwen kounya, e ou menm? Mwen pral lakay mwen talè konsa. Ok, mwen ta swete sa. Apre sa, di m non, ou gen madanm? Pa fòseman gen madanm non, men mwen gen fiyanse byen si. E ou t ap di yon bagay apre sa? Non, pa vrèman non, but m te jis anvi di yon bagay. M pa konn si sa t ap deranje w. Yon bagay ou te anvi di m? Yeah. Bon, m poko ka di wi l ap deranje m, m poko ka di li p ap deranje m paske m pa konn ki jan de bagay ke l ye. Ok, pa gen pwoblèm non, m jis te anvi di w ke m anvi gen yon relasyon ansanm avè w. Kòman, kòman, reprann m ankò, kòmsi m pa byen tande, kòmsi m te. Ah, e ayisyen, e ayisyen m ye, pa kreyòl m pale avè w? Wi, m tande kreyòl ou pale avè m, men ou gen dwa di m yon mo m pa byen tande. Ah, ou pa bezwen kòmsi ap pale, ou gentan tande sa m di. Ok, talè, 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 talè. Ok, ou mèt eksplike m kisa ou genyen. Ok, eksplike w. Wi, redi m sa w te di ankò, kòmsi ou di m yon mo men m pa byen kapte l. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen jis, ok. Ou vle konprann? Wi, m vle konprann. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen jis vle gen yon amitye ansanm avè w. Avè m? Sa w pa panse? Waw. Poukisa e konsa ou chwazi m? Oh, m pa ka, oh, m gen dwa yon moun chwazi gen yon amitye ansanm avè l, sa se pwoblèm. Jodi a ou wè m ou gentan anvi gen yon amitye avè m? Cheri, lanmou pa pran anpil tan non pou yon moun renmen w. Mwen konnen, e moun ki nan vi m nan, kisa m pral fè avè l? Sa ka toujou rive, valè moun ki gen moun nan vi yo, ki gen de twa moun. Ok, an menm tan, m t ap byen renmen pran yon konsèy pou ou pandan w vin avè m sou bus la. Konsèy? Wi, m t ap renmen pote yon konsèy pou ou, paske. Ah, pandan mwen renmen w lan, ou vle pote konsèy pou mwen? Se lè sa pou m ka jwenn yon konsèy pou m ka pote pou ou. Okontrè, w ap plis ka ban m konsèy pandan se tan mwen ansanm avè w. Non. Mwen deja gen yon moun nan vi m deja, li pa posib. Talè, talè. Talè, ban m ba w konsèy, talè, talè, ban m M pa di sa. Ban m di w, ban m di w. Wè, ok, talè. Talè, ban m di, M aksepte pou ban m konsèy la. Ok. Avan ke w ban m konsèy la, pase avè m. Ok, m ap diskite. Bon. Chwazi femèl ki w ap aksepte. Non, m p ap ka aksepte avè w, jis m ap aksepte ba w yon konsèy senpleman. Ok. Kòm ou p ap aksepte m, men n ap pase yon moman ansanm. Woy, moman ansanm? Li trè difisil. Oh, oh! Paske se pa yon bagay, m pa fasil. Dakò? Fasil? Ban m pote yon konsèy pou ou. Konsèy m te ka pote pou ou, yon jèn fi ke w ye, m pa ta swete w kanpe bò lari a. Tande, tande. M pa renmen lè w kanpe bò lari an, tankou, egzanp. M pa kanpe bò lari an. Jan w ap pase a. Non, m pa fè sa pou m viv. M tou chwazi renmen w. Mwen menm? Yeah. Non, ou p ap ka renmen m paske m gen yon moun nan vi m deja. Sa k fè m p ap ka renmen w la? E mwen ki gentan renmen w la? Paske m gen yon moun nan vi m deja. Ok, bref. Jis, m ta renmen ou chwazi yon lòt travay ke w fè, sa w ap fè a, e pa yon bon travay pou w fè. Wi, ou gen dwa gen yon lòt travay pou w fè, men e pa ladann ke w ye. E pa ladann ke m ye? Non. Ok, sa pa peche, Bondye pa di sa kòm yon peche pou yon fi renmen yon gason. Sa yon peche li ye? Ok, li pa peche. Men, jan w di ou renmen m nan, li p ap posib paske yonn, m gen moun nan vi m epi jodi a ou wè m, epi ou gentan renmen m konsa. M ta swete jan de vi sa yo pa bon pou ou. Pito ou kite se yon gason ki vin sou ou la a menm, gason an ka plis kwè nan ou. Men si se ou menm ki vin kanpe sou wout li, li pral di a, konsa tou, entèl ka wè yon lòt fi, yon lòt gason sou wout la, li kanpe l tou. Se menm jan an moun nan p ap kwè nan ou a 100 pousan. M ta swete ou pa met sa nan tèt ou ankò. Epi ou bat pou poze w lakay ou, epi yon jèn gason gen dwa al lakay paran w, y al mande pou ou. M pa konn si w dakò a konsèy mwen an. Chache yon lòt metye pito, sa pa metye. Mache renmen yon jèn gason k ap mache nan lari a, se pa sa ki vrèman metye a pou ou. Ou ka jis chwazi yon lòt moun, chwazi ret lakay ou epi w ap jwenn yon moun k ap mande pou ou. La ap gen yon vi ki nòmal, ou pa panse sa? Bon, se te konsèy sa m te ka pote pou ou e m p ap ka rete paske m gen yon randevou, m pral nan randevou a, dakò? Ok, mèsi. Dakò. Mèsi pou konsèy la. Ok. Sa misye di m nan kòman chanje bagay sa vre. Bagay sa si m pa chanje l nan manzè.